kòmanse mache Lavalaseman. Nou rive Lavalaseman. N ap kontinye òganize nou Lavalaseman. Yon lavalas lanmou k ap kouri toupatou nan peyi nou an, kòm nan dizyèm depatman an. Se nan lavalas lanmou sa a kè m ap naje. Se pou sa m pa ka anpeche m fè nou deklarasyon damou an. Sè m, m renmen w. Frè m, m renmen w. Ou menm ki ta petèt gen ti dout, paske ou konnen nou poko janm rankontre fas a fas, m vin di w sa paske m konnen m renmen w e jodi a, 7 fevriye 1991, m pa ka anpeche m di w, redi w, di w, redi w, 77 fwa 7 fwa, m damou pou ou, m fou pou ou. M konnen nou fou pou mwen tou. M konnen nou fou pou Ayiti cheri nou an. Tou sa, se lanmou youn ap pataje ak lòt. E se lanmou sa a ki mennen n isit jodi a pou l mennen n nan Ayiti nou vle konstwi a. Lanmou ak demokrasi se pase pran m, m a pase chèche w. Lanmou ak lajistis se bag ak dwèt. Lanmou ak respè se pwason kraze nan bouyon. Lanmou ak dinyite se 50 kòb ak degouden kole. Lanmou ak tèt ansanm se menmman parèyman. Ala yon pafen santi bon, se pafen lanmou. Sè m, frè m, netwayaj nou fè nan peyi nou an fè Ayiti vin bwodè, bèl, banda, kòkèt. Annatandan òganizasyon Lavalas Lanmou an fè l vin anfòm nèt. Wi, pou l rive anfòm nèt ale, nou mache lavalaseman, nou rive lavalaseman, n ap kontinye òganize n lavalaseman. N ap kontinye òganize n lavalaseman paske, jan nou tout konnen an, men anpil, chay pa lou. Men anpil, m pa ko tande, men anpil, men anpil, men anpil, tim tim, krik. E si nou youn ta kenbe men lòt tankou frè ak sè pou nou di, men anpil, chay pa lou, men anpil, ala bèl sa bèl, ala yon mèvèl, men anpil, yon sèl nou fèb, ansanm ansanm, yon sèl nou fèb, ansanm ansanm. Tim tim! Krik! Si men anpil chay pa lou, yon sèl dwèt ka manje kalalou. Yon sèl dwèt ka manje kalalou. Yon sèl dwèt ka manje kalalou. Soti 1791 rive 1991, sa fè 200 lane vwayaj pou n te rive nan dezyèm endepandans nou. Lè manman nou, Ayiti cheri, te akouche premye endepandans nou, zansèt nou yo te di, Libète ou lanmò! Libète! Jodi 7 fevriye 1991, nan dezyèm endepandans nou, n ap kriye ak tout fòs nou, demokrasi ou lanmò! Demokrasi! Demokrasi! Tim tim! Krik! Nan lannwit 6, 7 janvye, kiyès ki te kanpe la? Èske se pou n te kapab gen demokrasi? Èske n te ret kouche nan kabann nou? Èske n te leve kanpe? Èske n te pran lari? Tim tim! Èske n te pran lari a pou kont nou san lame a pa t avè nou? Èske lame a te avè nou? Èske lame a te avè nou? Ki di lame a, di nou, ki di nou, di lame a. Lè Pap Jean Paul ii te vizite nou, li te di fòk sa chanje. Jodi a, 7 fevriye 1991, nan dezyèm endepandans nou, apre Pap Jean Paul ii te fin di fòk sa chanje, nou menm n ap di fòk sa chanje tout bon. Fòk sa chanje tout bon. Pou sa chanje tout bon, fòk chodyè a pa bouyi yon sèl bò. Pou sa chanje tout bon, fòk chodyè a pa bouyi yon sèl bò. Èske kounye a chodyè a ap bouyi yon sèl bò? Wi ou non? Èske nou ta renmen pou chodyè a pa bouyi yon sèl bò? Wi! Jou va jou vyen, sa ap chanje tout bon, paske se nou k ap òganize n pou n fè sa chanje tout bon. Gras a mobilizasyon total kapital nou, anba limyè konstitisyon an e ak atik 291 lan nan men nou, gras a òganizasyon nou k ap kontinye pouse rasin nan mete lòd, tabli disiplin, makònen patisipasyon ak transparans, gras a konstitisyon an k ap klere senatè nou yo, depite nou yo, pati politik nou yo, FNC-Demok, gras a respè nou tout ap pataje ak Legliz katolik, monsenyè yo, pè yo, mè yo, pastè yo, prèt vodou nou yo, tout pwotestan, katolik, vodouyizan, anfen tout enstitisyon nou yo san distenksyon, nou sèten n ap rive chanje peyi nou an tout bon. Kanta pou dizyèm depatman an menm, se pa pale. Lavalas pou lakay kòmanse rive lakay, e ansanm ansanm, n ap rive chita bò tab la. Èske gen moun ki chita anba tab la toujou? Èske gen moun ki chita anba tab la toujou? M pa tande. M pa ko tande. Èske gen moun ki chita anba tab la toujou? Èske gen moun ki chita sou tab la toujou? Èske nou ta renmen pou nou tout, tankou frè ak sè, chita bò tab la? Èske nou ta renmen rive chita bò tab la? Jou va jou vyen, n ap rive chita bò tab la kanmenm. La chaleur de la solidarité épanouit les fleurs de la démocratie, des fleurs qui exhalent un parfum délicieux, que nous sommes heureux, heureuses de contempler avec vous ce monde nouveau. Nous ne pouvons nous empêcher de vous remercier. Merci à vous qui participez à la renaissance de cette terre. Avec vous, les fleurs de la démocratie ne cesseront de s'épanouir. Les liens de solidarité tissés tout au long de notre histoire s'opposent aujourd'hui au règne de la dictature et de l'oppression. Si la tragédie macoutique a cédé la place au drame duvaliériste, si l'on a cessé de passer du même au pareil, de la répression à la dictature, aujourd'hui, unis à vous, nous n'aurons pas à essuyer de cruelles persécutions. Ceux et celles qui languissent et gémissent sous le poids de la répression et qui ont vu l'obscurité piquée de points lumineux se réveillent aujourd'hui au seuil de la célébrité. Ils se réveillent lavalassement. Désormais, la mobilisation historique et l'organisation Lavalas portent l'empreinte du génie haïtien et régénèrent la nation. C'est à ce nouveau carrefour d'histoire que s'affirme l'entrée en scène décisive de la force, désormais incontournable, de la volonté du peuple. C'est à ce nouveau carrefour d'histoire qu'enfin commence à s'articuler un discours démystificateur de voix collectives, dénonçant avec les résonances profondes de la langue que parle et maîtrise tout le peuple, la longue imposture de la parole volée, interdite à ces voix dès le lendemain de l'indépendance, glorieusement conquise, certes, mais perfidement escamotée par la suite. Le triomphe aux urnes du 16 décembre dernier déchire le voile d'enfermement savamment drapé autour de l'isolement du peuple. L'échec du coup d'État duvaliériste du 7 janvier, ainsi que l'investiture du 7 février 91 confirment ce triomphe. Et paske solèy triyonf sa a ap klere pou tout Ayisyen san distenksyon, e kòm se prèske tout Ayisyen san distenksyon, avèk tout zanmi peyi Dayiti ki met men ansanm pou n te kapab rasanble isit e santi nou makònen ak tout moun ki nan tout pwovens yo, menm lè nou pa kapab kenbe men yo kote n kanpe la a, men n ap lonje tout men nou pou nou youn kenbe men lòt e ansanm, si nou vle, pou nou reprann kri solidarite sa a ki mennen n kote n ye la a. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se Lavalas. Ankò, yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se Lavalas. Men anpil, yon sèl dwèt. Si yon sèl dwèt pa manje kalalou, jou va, jou vyen, bourik ap sispann travay pou chwal. Si yon sèl dwèt pa manje kalalou, vle pa vle, sote ponpe, wè pa wè, wòch nan dlo ap resi konn doulè wòch nan solèy. Warmest welcome to our English-speaking guests on our beloved land of Haiti. With the recent free elections that were witnessed by the international community, democracy has found its true meaning within our society. Our task will be confronting many problems, those of corruption, of drug trafficking, of terrorism, expand way beyond our internal borders, and we will be looking forward to a close cooperation of our countries with mutual support and assistance. Democracy in our vocabulary will not be named in vain. It truly will mean justice and well-being for all, and the Constitution will be the guidance to our new second independence. The hospitality of Haiti is proverbial. We wish you to feel at home and enjoy our warm climate. Your next visit will surely give us a sense of success. A los hermanos del Caribe y de América Latina. A los hermanos del Caribe y de América Latina, les saludo de todo corazón. Les doy la bienvenida en esa tierra, matriz de la más noble tradición de nuestra América. Les saludo, delegados de los gobiernos que honoran esta celebración con su alta presencia, lo que nos anima en seguir en la senda de la lucha para la implantación de la democracia y de la justicia en esa tierra. Jamás la tierra haitiana ha recibido a tanta alta concurrencia latinoamericana. Esto testimonia de la comprensión que tienen del significado de este momento histórico que vive el pueblo de Haití. Momento Lavalas, que corresponde a la larga y difícil marcha de nuestra nación y de América Latina toda para una civilización de respeto mutuo y de participación de todos al destino común en la justicia y la dignidad. ¿Cómo olvidar a mis hermanos teólogos del continente y del mundo? Con ustedes, con la teología de la liberación, con los pobres, vendrá poco a poco la liberación integral y total del hombre y de la mujer. Paske nou renmen lang pa nou. Nou renmen pale lang moun ki pa pale lang pa n, ki vin lakay nou nan moman sa a e ki demontre n kòman solidarite a makònen tout bon vre. Si te gen Jwif, nou ta di yo kòl akavòd, chapo ba. Si te gen Arab, nou ta di yo Ani mabsout ktir, kontan anpil. Si te gen Italyen, anpil Italyen, nou ta di yo, Andiamo insieme, n ap mache ansanm. Si te gen Alman, anpil Alman, omwen, nou ta di yo ak tout kè nou, Danke. Si te gen lòt, lòt ak lòt, yon pil ak yon pakèt, yon pakèt ak yon bann, yon bann ak yon foul, yon foul lòt, nou tout toupatou, nou ta pale lang lanmou an, paske pa gen moun sou tè a ki ka viv san lanmou. Lanmou k mennen nou la a, lanmou n ap benyen ladan l nan, lanmou ki fè lè n pale de jistis, de patisipasyon, de konstitisyon, de transparans, nou bay kèk ti prèv de transparans. Konsa, sè m, frè m, san m pa vle kenbe nou twòp, n ap pataje yon ti lòsyè transparans sou lajan, menm si l pa ko twò gwo, ki deja kòmanse rantre nan peyi a. Nou te di, lè lajan rantre, fò n konn konbyen lajan ki rantre, fò n konn sa Leta, sa gouvènman ap fè avè l. Ebyen, nan de twa ti minit nou pral pase la a, m pral di nou ki kòb ki kòmanse rantre ou ki pral rantre pou nou menm nou ka wè transparans lan ki sa l ye. Premye lajan k ap antre nan peyi a, premye lajan k ap antre nan peyi a, se pa zanmi nou lòt bò dlo ki ap ba nou n, men se Ayisyen bò isit, Ayisyen nan dizyèm depatman an, ki se yon bank, ki se yon sous, ki se yon sous richès ekonomik, se nou menm ki bay li lè n bay san n pou n te rive la a. Se nou menm ki bay li lè n sonje viktim yo. Se nou menm ki bay li lè nou sonje tout suè ki koule nan tout peyi a pou n te anbeli l, pwòpte l, netwaye l, fè wout ak zong nou, menm lè n poko gen traktè. Konsa, ansanm, mwen menm tou, m vin di ti kontribisyon pa m nan, m ka bay li yon lòt jan tou. Kidonk, afè kesyon de prezidan k ap touche 50 000 goud pa mwa a, sa fini. Sa fini. M mande lachanm depite, m mande lachanm senatè, avèk lalwa nan men yo e tout lòt moun ki konsène, premye bagay pou yo fè lè y ap panche yo sou afè salè, se refize peye m 10 000 dola pa mwa, paske se yon eskandal nan yon peyi kote moun pa ka manje, kote moun pa ka travay. Si nou ban m 5 kòb, m ap dakò. Nou ban m 10 goud, m ap dakò. Nou ban m yon pyas, m ap dakò. Sa n ban mwen, m ap dakò, deside e pa ezite deside kòrèkteman. Dezyèmman, konsènan peyizan nou yo, nou pa gen anpil tan pou n ta bese byen ba, retire chapo lonè respè pou n salye yo, paske n konnen se gras a yo menm ki fè nou manje, piske si m prezidan jodi a, patat pa ka donnen nan Palè Nasyonal, bannann pa leve nan Palè Nasyonal, mayi pa plante nan Palè Nasyonal. Se nan jaden peyizan sa pouse ak suè l k ap wouze tè lè lapli pa tonbe, annatandan ke agwonòm nou yo, enjenyè nou yo, rive mete ansanm ak tout teknisyen bò isit kòm lòt bò dlo pou nou kapab pèmèt yo jwenn tè ak dlo pou travay selon jan konstitisyon an mande l. Men annatandan, FAO di li kapab mete a la dispozisyon peyizan nou yo 1400 tòn mayi kòm semans pou yo kapab plante mayi. Twazyèmman, konsènan timoun, nou konnen kijan nou fèb pou timoun, kijan n ta pase tout jounen an, tout nwit ap pale de timoun. Men n ap di ke Lachin, gouvènman Lachin, Taipei, mete a la dispozisyon timoun ann Ayiti 6 milyon dola. 6 milyon dola kote yo kapab itilize l atravè travay yo te kòmanse fè nan Lafanmiy Se Lavi, ki kapab pèmèt ke tout lòt timoun k ap drive nan lari jwenn mwayen pou yo fè ti travay nan konstwi avèk enjenyè, ekip enjenyè ki deja kòmanse travay, nan konstwi avèk yo wout Dèlma 2 a pou Pòtoprens pa genyen twòp anbouteyaj. Kidonk, timoun yo kapab pase 30 minit, inèdtan nan travay nan konstriksyon yon wout ki pral sèvi pou tout moun. Y a travay tè nan laplèn di Kildesak tou. Nan jaden yo, y a jwenn mwayen plante manje. E konsa, m ta envite tout elèv lekòl, lè yo va retounen lekòl, e fòk yo retounen lekòl avan lontan, paske sa k te genyen an pa genyen l ankò, ou pa dwe genyen l ankò. Timoun yo kapab bay 5 kòb penich pou yo kontribiye ak Lachin ki bay 6 milyon dola. Konsa, lè wikenn, yo ta kapab monte al wè kouman wout la ap konstwi, pote kole pou deplase ti wòch, mete ti dlo, patisipe nan aprann travay pou n konstwi yon sosyete travay, nan travay tè, nan travay nan jaden. E konsa, piti piti, zwazo timoun va fè nich pwogrè. Se nan konsa tou, Lachin mete a la dispozisyon gouvènman ayisyen yon lòt 6 milyon dola ke yo kapab prete nou san n pa peye 5 kòb penich kòm enterè, e Lachanm Depite ak Senatè va deside si yo dakò pran 6 milyon dola sa a nan kondisyon sa a. E si yo dakò tou, depi kounye la a, pèsonèlman, m fyè, santi m fyè, 4 fwa fyè, 8 fwa fyè, 16 fwa fyè, pou m di ke lè m sonje kouman sòlda nan lame Dayiti ape viv nan ti kay ki ka twonpe solèy, men ki pa kapab twonpe lapli. Lè m sonje kouman frè m yo, sòlda lame Dayiti, pa rive jwenn mwayen pou yo jwenn tout sa yo bezwen pou yo viv tankou moun avèk fyète, pou lè y ap make l pa pou yo make l Chalmay Peral sèlman. M salye lame a, e depi kounye a, m ta swete ke si lachanm dakò, yo ta fè on jès pou montre lame Dayiti kouman chanjman an kòmanse rive, nan di lame Dayiti, annatandan ke n al chèche lajan, lajan k rele lajan, lajan k pa rete ak lajan, lajan ke fò w pran tan pou w konte l pou lame a, nou ta mete ti milyon sa a a la dispozisyon lame Dayiti. 5, pwoblèm elektrisite. Nan fen mwa a, nou kapab tonbe nan blakawout, men erezman, avèk Hydro-Québec International ki fè yon kontra avè n e gouvènman peyi Lalmay ki deja dakò pou l bay 3 milyon dola, nou kwè nou p ap gen blakawout la nan fen mwa a. 6, te gen wout Pon Sonde Mibalè k t ap fèt. Bank Entènasyonal Devlopman mete 44 milyon dola pou wout sa a kontinye e OPEP ajoute 4 milyon dola sou li toujou. 7, Kanta pou afè petwòl la, m sonje chofè yo, m sonje yo, m sonje chofè yo, sendika yo, m sonje nou. Kanta pou afè petwòl la, ebyen m byen kontan ke nou gen reprezantan peyi Venezuela, el presidente Carlos Andrés Pérez, ki la avèk nou, avèk reprezantan peyi Meksik, yo toulède kole men e yo di piblikman ke y ap fè tout sa yo kapab pou pa gen pàn gaz. 8, genyen plizyè kalite ti pwojè ki kapab tonbe avan lontan nan peyi a pou bay yon ti bourad. Se FAES k ap mete 11 milyon 200 mil dola pou sa fèt. Gen lòt pwojè toujou, tèlke. Gouvènman peyi Lalmay dispoze pou ane sa a sèlman 36 milyon dola. Gen lòt kalite pwojè toujou, tèlke Kominote Ekonomik Ewopeyèn ki deja dispoze 144 milyon dola pou 4 an. Si m pale de sòlda, ofisye, souzofisye, si m pale de peyizan, si m pale de timoun, sa n a di pou lajenès la? Sa n a di pou jèn yo? Sa n a di pou jèn yo? Jenès peyi Dayiti, èske n santi gen jèn jan vanyan nan peyi a? Èske n santi gen jèn fi vanyan nan peyi a? Èske nou deside viv nan hing-hang? Nan dozado? Nan chen manje chen? Nan tèt ansanm? Nan youn kore lòt? Nan youn soutni lòt? Nan youn mache ak lòt? Nan youn renmen lòt? Se pa pou anyen m fou pou jenès la. Tim tim! Krik! An jeneral, sa pa fèt nan diskou. Men kòm se pa yon diskou tradisyonèl m ap fè, m ap mande mesye yo antann nou, ranje kò nou pou ke nou salye medam yo lavalasman. Salye medam yo ak yon bon jan aplodisman. Salye medam yo, salye medam yo, salye medam yo, salye medam yo. Mesye yo, èske nou la? Gason vanyan nan peyi Dayiti, èske nou la? M pa tande mesye yo. Èske nou la? Èske n santi medam yo bò kote nou? Èske n dakò pou n kore medam yo? Èske n dakò tou pou n kite medam yo kore nou? On aplodisman, on lòt fwa ankò pou medam yo. pa t fanm nan peyi Dayiti, pa t ap gen lavi nan peyi Dayiti. Si se pa t fanm nan peyi Dayiti, pa t ap genyen batay demokrasi sa a nan peyi Dayiti. Si se pa t fanm nan peyi Dayiti, pa t ap genyen edikasyon nan peyi Dayiti. Lekòl pral ouvè. Kou kanaval fini, fòk lekòl la rekòmanse. Medam yo, manman nou yo, nou tout madan Sara yo, nou tout peyizàn nou yo, nou tout k ap trennen ak yon zèl sapat nan pye nou, ti bak sou tèt nou, swè nan figi nou, kòd nan ren nou, ansanm avè nou, nou menm gason yo, nou di n ap fè tout sa n kapab pou sa chanje yon jou. Ebyen wi, nou rive nan dènye paj liv nou li ansanm jodi a. Se yon paj damou. Yon paj damou, paske se la page où nous lisons l'histoire d'un mariage, le mariage d'une armée et d'un peuple, un mariage dont j'ai souvent parlé, un mariage d'amour entre l'armée d'Haïti et le peuple haïtien. Jodi a, maryaj la ap fèt paske pandan tout kanpay lan, nou youn te gade lòt, m te tonbe pou nou, m te chèche yon jan pou m rankontre avèk kè nou, m te fè n santi kouman m vle pou fiyansay lame Dayiti ak pèp ayisyen fèt nan tèt ansanm. Jodi a, se te dat maryaj la, jodi a, maryaj la l ap selebre kòmsadwa. L ap selebre nan lanmou. Lanmou ke m gen pou ou menm, frè m, Lyetnan Jeneral Abraham. Pèmèt mwen di w, devan lemonn antye, devan lanasyon ayisyèn, m renmen w, m renmen w anpil, tankou m renmen lame Dayiti a anpil. Ofisye, souzofisye, sòlda, lè m ap benyen nan larivyè teyoloji, m aprann ke otorite se pou w sèvi. Jezi te lave pye disip li yo. Nou menm, si m te kapab, m t ap desann lave pye nou pou pye nou pa benyen nan san pèsonn, paske apati de jodi a, pa yon gout san pa gen dwa koule. Tout makout, tout makout, tout zenglendo, tanpri souple, tanpri souple, pa vin mete zizani ant lame nou an ak pèp nou an ki marye jodi a. Tanpri souple. Se lalwa, se konstitisyon an k ap ede maryaj lanmou sa a fè ke chak jou pou nou aprann youn renmen lòt plis, de tèl sòt ke lè nou wè yon militè ap pase nan yon koridò, si l swaf dlo, ba li. Si nou wè l bouke, ba l chèz, ba l kay, ba l kabann. Si nou wè l fatige, envite l repoze l, paske apati de jodi a, militè nou yo, lame Dayiti nou yo, se frè nou ki gen zam pou pwoteje nou kont zenglendo, ki gen zam pou pwoteje nou kont makout. Donk, nou menm ki pa vle san pèsonn koule, m envite nou nan lòd, nan disiplin, renmen militè yo, montre yo nou renmen yo, pou nou mache kòt a kòt, men dan la men. Si m mande nou sa, nou menm ki viktim e ki gen paran nou ki viktim, m konnen m mande nou yon sakrifis. Fè l. Fè l. Lè w renmen yon moun, dèfwa, ou fè sakrifis lanmou pou li. Èske nou santi nou kapab fè sakrifis sa a pa rapò a lame Dayiti? Di m wi, ede m non, di m wi, di m wi. Èske nou santi n kapab fè sakrifis sa a pa rapò a lame Dayiti? Fè l! M ankouraje nou fè l, paske yo menm tou, nan lanmou, m pral mande yo yon sakrifis. E m espere se nan menm lespri lanmou an y ap konprann mwen. E se ak sa m ap fini paj sa a, paj maryaj sa a. Konsa, Jeneral Abraham, frè m, avèk tout respè e lanmou ke m gen pou ou e pou lame a, pandan ke ansanm avè w n ap met men pou n fè lame a vin tounen yon lame pwofesyonèl, pandan ke ansanm avè w n ap met men pou n fè lame a santi li anfòm tèlman li gen prestij li ak tout eskanp li, m ap mande w, tanpri frè m, pou ke anndan maryaj lanmou sa a, kòtakòt ak jeneral de brigad André Jean Pierre, ki monte nan grad majò jeneral, asistan kòmandan an chèf, se pa mwen k ap ba l lòd la non, paske konstitisyon an pa ban m dwa rantre nan lame a bay chèf lòd. Men l envite m, antanke moun ki genyen tit chèf lame a, koze ak jeneral la, antann mwen ak jeneral la, pou jeneral la li menm rann nou sèvis sa a. E m kwè ke jeneral la, nan maryaj lanmou sa a, li menm ki rekòlte ansanm ak lame Dayiti, gwo kout chapo lonè respè pou eleksyon an k fèt la, gwo kout chapo lonè respè pou koudeta Lafontan an ke li ede nou debarase n anba l la. Jeneral la pral kontinye ede nou debarase nou ak tout sa k menase demokrasi a nan aplike lalwa, disiplin pou lame Dayiti kapab santi li kontan. Ebyen, mon général, devant la nation, devant le monde, pour la paix, pour la démocratie, m mande w, tanpri frè m, jodi a menm, pou w ta fè refòm sa yo pou nou, ki ta pou satisfè pèp ayisyen. Sa vle di, lò ou konnen kijan w gen frè w, ki an menm tan rekòlte laglwa avè w tou, paske yo menm tou, yo te patisipe pou ke n te kapab gen eleksyon sa yo, ebyen, m ap mande pèp la si l fè m konfyans, deja, anvan menm ke nou ofri bankè nou ofri m nan pou wo kòmandman chèf lame Dayiti, pou jeneral nou yo, anvan nou ofri yo bankè sa a, m ap mande nou yon ak de konfyans. Nou mèt aplodi, paske sa m pral mande nou an, l ap bon pou nou tout. L ap bon pou nou tout. Ebyen, nou aplodi, nou aplodi Majò Jeneral Gérard Lacrette, piske l gen laj pou retrèt. Si Jeneral Abraham ta kapab ede nou pou ke l al rekòlte anpil laglwa, anpil lonè, respè ke nou dwe l, paske l travay pou sa. Nou mande pou Jeneral Serge Saint-Éloi, Jeneral de brigad Acédius Saint-Louis, Jeneral de brigad Fritz Romulus, Jeneral de brigad Jean-Claude Laurenceau, Jeneral de brigad Roland Chavannes, Kolonèl Christophe Daldonpré, pou yo kontinye rekòlte laglwa nan men nou, pandan ke yo kapab jwi anba yon lonbraj retrèt byen merite kòm sòlda vayan, travay, redi, e yo merite sa. Konsa, Jeneral Abraham ta kapab nonmen, Jeneral Abraham ta kapab lonmen Jeneral de brigad André Jean-Pierre au grade de major général assistant commandant en chef, Kolonèl Raoul Cédras ta vin nan grad chèf deta majò jeneral. E avèk li, G1, Kolonèl Alix René, G2, Kolonèl Jean Gratien Delaunay, G3, Kolonèl Joseph Florestan, G4, Kolonèl Frantz Douby, Enspektè jeneral Kolonèl Michel Louis, Adjidan jeneral Kolonèl Max Maillard. Si chanjman sa yo fèt jodi a, lame Dayiti ap kontan, pèp ayisyen ap kontan, lemonn antye ap kontan, paske yo tout ki te sèvi y ap benefisye de yon bèl retrèt avèk lonè respè, e yo tout k ap kontinye sèvi y ap benefisye de menm lonè respè sa a, e nou tout ansanm N a kontinye mache pou drapo n monte jodi a pa janm bese, konsa, toupatou Latibonit. Sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas. Tousèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas. Nasyonal.